Vandredi 4 desanm 2020, medam, mesye, bonjou, bonswa, byenvini nan senkyèm ak dènye edisyon Eklè Enfo pou semèn nan. Men kèk nan prensipal enfòmasyon ki pral fè esansyèl jounal nou. Konsèy Elektoral Pwovizwa nan tèt kole ak Biwo Sekretè Deta pou Entegrasyon Moun Andikape yo ak ONU Fanm òganize jounen vandredi 4 desanm 2020 an yon atelye fòmasyon sou entegrasyon moun andikape yo nan pwosesis elektoral la. Nan okazyon an, reprezantan sektè andikape yo nan Konsèy Elektoral Pwovizwa, Louis Arlex Noël, envite andikape ki patisipe nan atelye fòmasyon sa pou sansibilize moun nan kominote yo sou dwa ak devwa moun nan sektè andikape yo genyen. Direktè egzekitif Biwo Avoka Entènasyonal yo, Mèt Mario Joseph, denonse enjerans Core Group nan politik peyi Dayiti. Selon Mèt Mario Joseph, Core Group ki deside sipòte pouvwa an plas la, responsab sitiyasyon difisil peyi a twouve l depi kèk tan. Nous mourrons tous, se sou tèm sa asosyasyon KIT lanse jounen vandredi 4 desanm 2020 an, dezyèm edisyon rankont dokimantè a ann Ayiti. Aktivite sa k ap demare soti 7 pou rive 13 desanm k ap vini la, gen pou objektif reyini tout aktè k ap evolye nan domèn foto, dokimantè, sinema ak odyovizyèl yo nan yon espas pou pataje epi konpile pwojè yo. Nan paj entènasyonal jounal la, Òganizasyon Nasyonzini denonse represyon k ap fèt sou manifestan nan peyi Belarus, kote gen yon soulèvman popilè depi mwa out pase a kont reyeleksyon prezidan Alexandre Loukachenko. An repons, anbasadè Belarus la nan Nasyonzini kalifye denonsiyasyon sa kòm enjerans nan zafè peyi l, kote selon li menm tout bagay ap mache nòmalman. Konsèy Elektoral Pwovizwa nan tèt kole ak Biwo Sekretè Deta pou Entegrasyon Moun Andikape yo ak ONU Fanm òganize jounen vandredi 4 desanm 2020 an yon atelye fòmasyon sou entegrasyon moun andikape yo nan pwosesis elektoral la nan kad komemorasyon 16 jou aktivis 2020 an. Nan diskou sikonstans li, reprezantan sektè andikape yo nan Konsèy Elektoral la, Louis Arlex Noël, mete aksan sou enpòtans atelye fòmasyon sa pou sektè andikape a, k ap pèmèt manm sektè a kontinye pledwaye pou defann dwa yo nan kad lit yo ap mennen pou patisipasyon total yo nan vi sosyal ak politik la. Nan sans sa, Louis Arlex Noël envite andikape ki patisipe nan atelye fòmasyon an pou sansibilize moun nan kominote yo sou dwa moun andikape ak responsabilite moun nan sektè sa genyen pou patisipe nan tout sa k ap fèt nan peyi a. Louis Arlex Noël se reprezantan sektè andikape yo nan Konsèy Elektoral Pwovizwa ki te nan mikwo Jean Roberto Sainfort ak Jean Sony Lemay. De sensibiliser l'ensemble de la société en vue de promouvoir une meilleure compréhension sur des questions liées aux handicaps, à l'inclusion, notamment des questions relatives à la dignité et aux droits des personnes handicapées. C'est dans ce contexte que s'inscrit l'activité de ce matin, qui coïncide et qui fait partie intégrante cette année de la commémoration des 16 jours d'activisme 2020. Je remercie vivement l'ONU Femmes qui nous a permis d'avoir cette journée de formation. C'est une activité qui implique la participation conjointe du Conseil électoral provisoire, du BCEF et de l'ONU Femmes. Je ne saurais ne pas remercier la conseillère Joseph Massillon et son staff qui n'avaient pas marchandé son appui pour travailler avec mon équipe à la réalisation de cette activité. Maten an, mwen vle di chak patisipan nan jounen fòmasyon sa a, konbyen ke aktivite sa a enpòtan pou nou o nivo sektè a. Se youn nan zouti nou bezwen pou nou kontinye travay pledwaye e ki ap pèmèt ke nou rive defann dwa nou kòmsadwa. Aktivite sa a dwe pèmèt nou gen eleman repons nan kad lit n ap mennen pou yon patisipasyon total nan vi sosyal e nan vi politik nou. Nou chak ki la a, ki reprezante yon asosyasyon ou yon enstitisyon, nou dwe vin pran eleman sa yo pou n al travay anndan asosyasyon e enstitisyon nou yo, de manyè ke nou rive tout bon vre sansibilize tout moun nan kominote pa nou an sou dwa ak devwa nou e sou responsabilite nou genyen pou nou patisipe nan tout sa k ap fèt, tout sa k dwe fèt anndan peyi a. Deja, m swete a tout patisipan yo Bon travay, e m swete ke nou pa pote kolaborasyon pa nou pou fè de atelye k pral fèt yo yon reyisit. Sekretè jeneral Konsèy Elektoral Pwovizwa Josette Massillon deklare andikap moun pa ka kontinye ap jistifye mank aksè yo ak pwogram devlopman yo, pandan li presize andikape yo plis ekspoze ak konsekans chanjman klimatik yo, katastwòf natirèl, vyolans politik ak elektoral yo. Josette Massillon fè konnen jounen entènasyonal moun andikape yo raple chak moun nesesite pou gen aksyon pratik an favè andikape yo, tankou aksè pou vrè patisipasyon sektè sa nan pwosesis elektoral la. Sekretè jeneral Konsèy Elektoral Pwovizwa, Josette Massillon, te nan mikwo Jean Roberto Sainfort ak Jean Sony Lemay. La Journée internationale des personnes handicapées est célébrée cette année autour du thème Aprè kowona, n ap konstwi yon peyi ki djanm ak tout moun, san nou pa kite pèsòn dèyè. Commémorée chaque année depuis 1992, à l'initiative de l'Organisation des Nations Unies, ONU, 3 décembre est retenu comme journée internationale des personnes handicapées. Le thème annuel est porteur de sens et reprend l'idée que le handicap fait partie de la condition humaine. Nous sommes extrêmement concernés par cette situation qui affecte toutes les couches sociales, les familles et les communautés. Personne n'est épargné d'un handicap temporaire ou permanent au cours de son cycle de vie. Notre statut social, notre niveau économique, notre niveau d'éducation, notre position politique, etc. Comment vulgariser, pérenniser, appliquer, faire appliquer en Haïti la formule dwa moun andikape yo dwe konte? Le handicap ne peut plus constituer l'habitus justifiant le manque d'accès aux programmes de développement, le non-respect des droits de la personne humaine. Retenons que les personnes handicapées sont principalement exposées aux conséquences directes des changements climatiques, les catastrophes naturelles, l'insécurité alimentaire, les violences politiques et électorales, les mouvements peyi lòk, les épidémies, etc. Soulignons les objectifs du développement durable, ODD 2015-2030. Sur les 169 cibles des 17 objectifs, on n'en compte pas moins de 7 qui font explicitement référence aux personnes handicapées et de ces six autres qui sont dédiées aux personnes en situation de vulnérabilité et concernent aussi les personnes handicapées. Sou bò pa l, reprezantan ONU Fanm lan Dédé Ekwe bat bravo pou aktivite sa ki vize pèmèt entegrasyon moun andikape yo nan pwosesis elektoral la. Nan okazyon, Dédé Ekwe souliye divès difikilte moun ki andikape yo ap fè fas nan peyi a. Nan sans sa, reprezantan ONU Fanm lan plede an favè dwa pou andikape yo gen pi bon aksè ak enfòmasyon, aksesibilite ak enfrastrikti yo, pou nou site sa yo sèlman. Dédé Ekwe se reprezantan ONU Fanm lan ki te nan mikwo Jean Roberto Sainfort ak Jean Sony Lemay. À l'occasion du 3 décembre, Journée internationale des personnes handicapées, cet atelier qui aussi se déroule dans le cadre de la commémoration des 16 jours d'activisme 2020, le thème international de cette journée internationale, pour ce qui est de l'élimination des violences et lancement de 16 jours d'activisme, est Orangez le monde, financez, intervenez, prévenez et collectez. Met l'accent donc sur les violences à l'endroit des femmes et c'est particulièrement important à l'occasion de cet atelier qui est consacré aux personnes handicapées de relever l'importance d'assurer la représentation des femmes handicapées dans les processus électoraux, dans la prise de décision, dans tous les espaces publics. Et je voulais vraiment mettre l'accent sur ce point de la participation des femmes handicapées, parce que ne pas avoir l'espace pour prendre part au processus politique est aussi une violence. Et nous savons que les femmes vivant avec un handicap sont l'objet d'une triple discrimination, une discrimination déjà liée au genre, une discrimination aussi liée à l'handicap et dans beaucoup de cas, une discrimination qui va aussi avec le statut économique, donc liée à la pauvreté. Direktè egzekitif Biwo Avoka Entènasyonal yo, BAI, Mèt Mario Joseph, denonse enjerans Core Group nan politik peyi Dayiti. Selon Mèt Mario Joseph, Core Group, espesyalman Etazini, k ap sipòte rejim an plas la k ap kraze tout enstitisyon demokratik yo, pase anba pye konstitisyon ak asasine popilasyon an, responsab sitiyasyon difisil peyi Dayiti twouve l depi kèk tan. Nan sans sa, direktè egzekitif Biwo Avoka Entènasyonal yo envite popilasyon an rete mobilize pou kapote prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa. Mèt Mario Joseph te nan mikwo Jean Roberto Symphort ak Jean Sony Lemay. Se pou BAI ak Molegaf pozisyone yo sou konjonkti sosyo-politik peyi a, espesyalman sou enjerans gwo peyi enperyalis yo nan zafè politik Ayiti. Sou dènye liy dwat mobilizasyon an pou kapote rejim kowonpi, sanginè PHTK a, epi sou zak teworis deta ki pran fòm ensekirite jeneralize ak represyon politik toupatou nan peyi a. BAI a Molegaf ap lonje dwèt yo byen long sou Core Group la, ki se yon estrikti ilegal epi rasis ki gen ladan l prensipalman gwo peyi enperyalis yo tankou Etazini, ki se pi gwo responsab mizè, enstabilite politik ak zak teworis deta k ap simaye dèy, kidnaping ak laperèz nan kan mas popilè yo. Akote restavèk yo, Jovenel Moïse. E pou n pi klè, Etazini, kèk fwa atravè Core Group la, gen yon doub responsabilite kriminèl nan sitiyasyon malouk Ayiti ap viv la. Etazini oubyen Core Group la responsab, paske se yo ki te inisye rejim kowonpi sanginè PHTK a nan kad 2 eleksyon bouyi vide san patisipasyon pèp la. Men tou, paske Core Group lan oubyen Etazini se sèl sipò rejim kowonpi sanginè PHTK a genyen. Sekretè jeneral Molegaf la, David Oxygène, kalifye kòm kidnapin deta fenomèn kidnaping k ap vale teren nan sosyete a depi dènye jou sa yo. Selon David Oxygène, pouvwa an plas la deside tabli klima ensekirite a nan peyi a pou pwovoke yon santiman lapèrèz nan mitan popilasyon an, nan objektif pou evite mas pèp la mobilize kont rejim an plas la. David Oxygène te nan mikwo Jean Roberto Symphort ak Jean Sony Lemay. Nou wè n ap viv yon sitiyasyon kote ke sitwayen yo twouve yo lan yon moman yo pa ka fonksyone. Gen yon pè ble k ap fè sifas, moun pa ka al travay, moun pa ka al legliz, moun pa ka al nan aktivite yo. E jounalis gen pwoblèm jisteman pou l fonksyone, pou l fè travay li nan tout kwen anndan peyi a. Polisye gen pwoblèm pou l fè travay li nan tout kwen nan peyi a. Òganizasyon dwa moun gen pwoblèm pou fè travay yo. Òganizasyon politik, òganizasyon sendikal gen pwoblèm pou fè travay yo. Sa vle di gen yon kesyon de kidnapin. Yon sitwayen sòti, li toujou panse l pa ka antre. Men fòk nou di kesyon kidnapin sa a, se toujou nan moman swa pral gen eleksyon, gen deba sou eleksyon, swa donk yon gouvèneman de dwat, dekstrèm dwat sou pouvwa, gen gwo mobilizasyon pou yo arive kapote l. Donk toujou gon mannèv kesyon kidnapin anndan peyi a. Men nou menm nou konstate, nou menm o nivo Molegaf nou konstate, se yon kidnapin yo prepare. E yo prepare kidnapin nan, e preparasyon sa a, li sòti dirèk anndan vant pouvwa. E tout moun ap di l, moun ki opoze avèk pouvwa, menm jan Molegaf ap di l, nou di nou an prezans yon kidnapin deta. Sa di se leta pouri sa a, atravè enstitisyon pouri yo, atravè dirijan pouri yo, atravè enkilpe Jovenel Moïse ki lan Palè Nasyonal, k ap prepare kidnapin li. Kidnapin pou fè moun pè, kidnapin pou mas yo pa mobilize, kidnapin pou pa gen soulèvman, kidnapin pou ouvriye pa mobilize kont patwon, kidnapin pou moun ki nan nò, nòdès, ki ant Tèrye Wouj e Pak Karakòl pa mobilize kont tè yo ap vòlè. Sa di gen yon vòl y ap fè ant Tèrye Wouj e Pak Karakòl, kote ki y ap vòlè tè peyizan. Y ap arete moun, y ap bat moun, y ap mete yo nan prizon. Ki moun k ap fè l? Se ansyen depite, ansyen senatè PHTK yo, ansanm avèk Jovenel Moïse. Donk pozisyon nou o nivo Molegaf, o nivo BAI, li p ap chanje. Se batay mas yo nou vize e n ap mande mas yo pou yo leve kanpe. Jan Mèt Mario sot di l, mas yo gen de bagay yo pa ladan l. Yo pa lan atantis, yo pa lan etapis. Sa di yo p ap tann pèsòn pou yo leve kanpe. E yo menm k ap leve kanpe. Sa di avèk pwòp kouraj yo. Yo pa lan etapis, y ap fè mouvman yo pa etap. Sa di etapis la, li se yon kouran k sòti lakay de seri de moun depi lan istwa mond lan, lan kad batay ki toujou ap masakre moun. Mas yo pa lan etapis, sa di y ap fè batay yo pa etap. Mas yo lan lit pèmanant, chak jou y ap goumen. Chak jou y ap goumen kont kidnapin deta, chak jou y ap goumen kont teyoris deta, chak jou y ap goumen kont grangou, lavi chè, chomaj. Chak jou y ap goumen pou revandikasyon yo ak aspirasyon kapab pase. E nan mobilizasyon yo ye, mobilizasyon jeneral kont okipasyon, kont eksplwatasyon, kont dominasyon, kont kolonizasyon. Òganizasyon sosyo-politik Debloke Ayiti mande premye minis ayisyen an Joseph Jouthe pou fè limyè sou 250 milyon goud yo di gouvènman te debloke nan kad kanpay nasyonal asenisman ki te lanse 2 avril 2020 pase a, pòtpawòl Debloke Ayiti a Nelus Nerius ki lonje dwèt sou ansyen direktè jeneral Sèvis nasyonal jesyon rezidi solid yo Eudes Lajoie kòm moun ki t ap egzekite kanpay asenisman sa a, fè konnen jiskaprezan travay asenisman yo pa reyalize nan peyi a. Nan sans sa, Nelus Nerius akòde 3 jou ak chèf gouvènman an pou bay eksplikasyon sou itilizasyon 250 milyon goud sa, sinon li menase pou ekri Inite Lit Kont Koripsyon, ULCC, pou mande l louvri yon ankèt sou dosye sa. Pòtpawòl Debloke Ayiti a, Nelus Nerius, te nan mikwo Jean Roberto Symfort ak Mackenson Registre. Le premye desanm, nou te ekri laprimati, aprè 7 mwa ke 250 milyon de goud te dekese pou fè asenisman, pou pwòpte lari an, e nou wè sa pa janm fèt. Nou menm, antanke sitwayen, nou te ekri premye minis lan kòm chèf administrasyon leta a pou l mete a la dispozisyon nou dè enfòmasyon de lajan sa k te dekese. 2 avril, lansman sa a te fèt nan ministè kominikasyon, te genyen minis enteryè a, Audin, te genyen minis travo piblik la, mesye Nader, te genyen direktè SNGRS lan ki se Eudes Lajoie. Lè asenisman sa a lanse, mwen m fè yon konferans sou Eskwad Demokratik kote mwen di mesye Eudes Lajoie avèk chèf kabinè l deja mobilize plis pase 70 òganizasyon yon fason pou detoune lajan an. Men Eudes Lajoie te deside li p ap fè asenisman an jan sa konn fèt, bay moun 2, 3, 4, 5 ekip, li di l ap fè l avèk òganizasyon ki gen papye. La nou pa t gen pwoblèm ak sa. Sepandan, pandan Eudes Lajoie nan reyinyon avèk responsab òganizasyon yo, telefòn Eudes Lajoie sone, li deplase. E nan aprèmidi, nouvèl ki pral tonbe, Eudes Lajoie genyen kowonaviris. Se nòmal, nan moman kowona, tout moun ka gen kowona. Men sa ki etone nou, sa ki etonan nan dosye a, depi mwa davril jiska jodi a, ta sanble mesye a toujou gen kowonaviris paske lajan an pa janm gen enfòmasyon ki soti sou li. Anpil zen, menm nan radyo, moun ki mande 3 milyon de goud ladan, men nou pa janm konnen ki sa k fèt. E nou menm se rezon k fè nou ekri chèf la, chèf gouvènman an, etandone ke sibaltèn li yo se yo ki angaje lajan leta, nou menm nou di l pou l mete enfòmasyon a la dispozisyon nou. Vwala mèkredi maten, mesye a sou yon radyo nan kapital la, li fè konnen se mizè, se grangou, se prekarite ki lakoz moun di nenpòt ki bagay sou moun, gouvènman pa l la pa t janm genyen asenisman. Pa t gen bagay sa k te lanse ditou. Sèl sa m konnen, depi moun bay manti, lalwa di ki sa k dwe fèt. E mesye a konnen sa pou l fè si nou fè difamasyon. Men, premye jounal an liy ki te pibliye yon tèks pou mesye a, se te Vant Bèf Enfo. E mwen m pran tout tan m al li yo, m gade yo, e tout responsab yo te bay garanti ke lajan ap byen depanse. E jodi a, se pa sa nou wè. E nou di gouvèn, nou di mesye Jouthe, se pa grangou, Se pa mizè. Se vre ke nou grangou vre, pase peyi a, moun ki vin sèvi nou yo, se tèt yo yo sèvi, yo pa sèvi pèp la. Wi nou grangou, men se konsyans, se sans patriyotizm ki fè nou kapab rete an Ayiti, nou gen anpil volonte e moun ki pa gen mwayen, paske yo menm ki touche lajan leta, yo pa bay leta sèvis la. E se vre, se verite n ap fè, nou pa nan bay manti, nou di l kòm li te bliye, nou raple l li, e nou te ekri li, men akize de resepsyon l ba nou, pou l mete a la dispozisyon nou enfòmasyon. E si l pa fè l, pandan 3 jou fran, n ap ekri ULCC pou ouvè yon ankèt sou sa, pou nou konnen kisa lajan kontribiyab yo, lajan trezò piblik la, ki wout li fè. Lòt enfòmasyon nan jounal la, lapen fè kenken, se ak slogan sa Federasyon Nasyonal Elvè Lapen yo selebre jounen vandredi 4 novanm 2020 an, jounen mondyal lapen an nan Inivèsite Kiskeya. Konferans deba, prezantasyon diferan ras lapen te òganize pou make evenman sa, pou pale ak fè fòmasyon sou fason pou elve lapen ann Ayiti, selon manm komite ranfòsman rezo lapen fè kenken an, Bertrand Nicolas ki t ap pote plis enfòmasyon nan mikwo Guerlens Louis ak Mackenson Registre. Jounen jodi a nou prezan nan espas la se pou aktivite sa menm jan tout moun konnen l ke FENELA ap òganize, FENELA ki se Federasyon Nasyonal e Elvè Lapen Ayisyen. Alò nan ki objektif nou genyen e aktivite sa jodi a? Se paske nou vle fè pwomosyon pou elvaj lapen atravè tout peyi a. E se yon elvaj ke trè pe de moun pratike anndan peyi an, malgre li gen anpil enpòtans e m kapab di se yon elvaj ki kapab fè moun rantre kòb fasilman. Nya jodi an nou prezan e gen plizyè aktivite ki ap fèt kote ke gen moun ki ap prezante e dè konferans, sitou sa ki konsène elvaj lapen an, gen moun tou w ap jwenn ki ap montre w kòman si w ta gen yon elvaj kòman pou jere l. E clapier yo disponib la. E aprè kwa, m kwè genyen yon espas kote si gen yon moun ki ta vle degiste vyann lapen sa a, w ap kapab degiste l nòmalman. Alò, se vrèman yon gen, e m kapab di federasyon sa a ki se Federasyon Nasyonal e Elvè Lapen Ayisyen, se yon federasyon ki pa kreye twò lontan. Pa kont, te toujou gen yon gwoup ki rele Lapen Fè Kenken ki te egziste. Lapen fè kenken an se yon bagay ki te deja egziste, men kote nou vle etann li sou tout peyi a. L ap dire yon jounen, men li pa sèlman isit aktyèlman. Gen menm aktivite sa ki ap dewoule sou Plas Dam Okap lan. Sa vle di objektif lan, ou gen dwa wè ane pwochèn, nou atravè tout peyi a pandan nan menm jou kote menm aktivite sa ap dewoule nan Pòtoprens, li gen posibilite pou li dewoule nan tout peyi a nan menm tan. Aktivite sa se sitou, m kapab di, elvè yo aktyèlman ki sanse avèk tout responsab, kòmsi m ta di pwofesyonèl nan domèn nan, ki sanse kolekte ansanm, yo met tèt yo ansanm pou yo kapab fè aktivite sa. Eklè Enfo ap kontinye pou nou di Nous mourrons tous, se sou tèm sa asosyasyon kit lanse jounen vandredi 4 desanm 2020 an, dezyèm edisyon rankont dokimantè a ann Ayiti. Aktivite sa k ap demare 7 pou rive 13 desanm k ap vini la, k ap gen pou envite donè jounalis foto ayisyen Dieunalio Chery, gen pou objektif reyini ansanm tout aktè k ap evolye nan domèn foto, dokimantè, sinema ak odyovizyèl yo, jwenn yon espas pou pataje epi konpile pwojè yo, selon prezidan kit la, Samuel Frantz Siofrin, ki prezante kalandriye aktivite sa pandan li lanse yon envitasyon bay tout moun ki renmen odyovizyèl yo vin patisipe avèk yo. Samuel Frantz Siofrin se prezidan asosyasyon kit la ki te nan mikwo Guerlens Louis ak Mackenson Registre. Du 7 au 13 décembre à Port-au-Prince, se yon aktivite ki lanse avèk asosyasyon kit, ki regwoupe de jèn pasyone de l'audiovisuel, fotograf, sineyas, ki mete ansanm pou yo travay sou de pwojè komen. Pou ane a, nou sou dezyèm edisyon nou, nou lanse rankont yo otou de yon fraz fa ki se Nous mourrons tous. Nous mourrons tous, ki soti nan yon fraz de Gouverneur de la Rosée ke Jacques Roumain ekri, pa sa anpil Ayisyen konnen, men ki sitou rantre an rezonans avèk sa nou ap viv jodi a antanke pèp, antanke moun. Se yon kesyònman sou nou menm, sou reyalite nou. Donk, patikilarite rankont yo, se ke ane a nou ap ekspoze Chéri Dionalio, ki se envite donè rankont du documentaire en Haïti. Men pifò Ayisyen konn Chéri Dionalio avèk fotograf ki te pran bal nan palman an. Men se li k ap ekspoze sou mi nan Pòtoprens. Epi, nou te lanse yon rezidans ki te akonpanye yon otè ki se Pierre Luckson Bellegarde, ki te resevwa, ki te bousye rezidans sa, ki se rezidans Arnold Antonin. Pandan yon mwa, bousye sa a, li akonpanye pa de sineyas etranje ki sipòte l, ki gade pwojè avèk li epi ki avanse. Pou sèt semèn, Nou, pwogramasyon varye, n ap louvri aktivite a nan Institut Français en Haïti a 5 è avèk yon fim Massacre River ki abòde rapò Ayiti la République Dominicaine, epi n ap gen 2 konferans avèk Lonel Trouillot, avèk Kettly Mars, nou gen 2 konferans an liy avèk Fabienne Collard, Gessica Généus, Getty Félin, nou gen 2 atelye tou, nou kontinye seyans datelier nou yo. E atelier d'écriture de films documentaires, atelier de photojournalisme, epi patikilyèman cette année, un hommage à Arnold Antonin pour ses multiples travaux, n ap onore l nan yon sware. Ben vwala, an gwo, nou ka di se sa, pwogramasyon disponib sou paj Facebook nou. Nou ka ale, nou, aktivite sa pa t ap posib si pa t gen patnè sa yo. Focal, Institut Français en Haïti, Centre PEN Haïti, Francophonie, OIF, Le Centre d'Art, AIMF, AP Print Shop, Cinémaron, Cinémathèque, Gingerbread Restaurant, epi la mairie de Port-au-Prince ki pèmèt ke nou ka fè ekspozisyon sa a. Nan paj entènasyonal jounal la, Òganizasyon Nasyonzini denonse represyon k ap fèt sou manifestan nan peyi Belarus, kote gen yon soulèvman popilè depi mwa out pase a kont reyeleksyon prezidan Alexandre Loukachenko. An repons, anbasadè Belarus nan Nasyonzini an kalifye denonsyasyon sa kòm enjerans nan zafè peyi l, kote selon li menm tout bagay ap fonksyone nòmalman. Euronews ap di nou plis. L'ONU s'inquiète de la situation des droits de l'homme au Bélarus. Le pays est le théâtre, depuis le mois d'août, d'un soulèvement populaire pour s'opposer à la réélection du président Loukachenko. La haute commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme s'est exprimée ce vendredi à Genève pour dénoncer la répression des manifestants. Il est urgent que le gouvernement du Bélarus mette un terme aux violations des droits de l'homme en cours. En particulier, j'appelle le gouvernement à libérer immédiatement toutes les personnes détenues illégalement ou arbitrairement pour avoir exercé leur droit à la liberté d'expression et de manifestation pacifique. Ces remarques n'ont pas été du goût de l'ambassadeur du Bélarus auprès de la représentation des Nations Unies. Il a dénoncé une violation dans les affaires intérieures de son pays, où, selon lui, tout va très bien. Au Bélarus, la plupart des gens poursuivent leur vie normale. Le gouvernement fonctionne, tout comme les usines et les bureaux. Il n'y a pas de famine, pas de guerre et pas de menace pour nos voisins. La situation au Bélarus avait déjà été au centre d'un débat du Conseil des droits de l'homme en septembre. D'après l'ONU, les choses n'ont fait qu'empirer depuis. Les manifestants ont pour habitude de se rassembler le dimanche dans les rues de Minsk. Leur nouvelle stratégie, c'est de multiplier les défilés dans les quartiers pour rendre plus difficile l'action de la police anti-émeute. Nou rive nan pwen pou nou mete fen ak senkyèm ak dènye edisyon Ekla Enfo pou semèn lan. Men anvan nou ale, n ap raple w kèk nan pwen ki t ap domine aktyalite a. Konsèy elektoral pwovizwa nan tèt kole ak biwo sekretè deta pou entegrasyon moun andikape yo ak ONU Fanm òganize jounen vandredi 4 desanm 2020 an yon atelye fòmasyon sou entegrasyon moun andikape yo nan pwosesis elektoral la. Nan okazyon an, reprezantan sektè andikape yo nan Konsèy elektoral pwovizwa, Louis Arlex Noël, envite andikape ki patisipe nan atelye fòmasyon sa pou sansibilize moun nan kominote yo sou dwa ak devwa moun nan sektè andikape yo genyen. Direktè egzekitif Biwo Avoka Entènasyonal yo, Mèt Mario Joseph, denonse enjerans Core Group nan politik peyi Dayiti. Selon Mèt Mario Joseph, Core Group ki deside sipòte pouvwa an plas la, responsab sitiyasyon difisil peyi a twouve l depi kèk tan. Nous mourrons tous, se sou tèm sa asosyasyon KIT lanse jounen vandredi 4 desanm 2020 an, dezyèm edisyon rankont dokimantè a ann Ayiti. Aktivite sa k ap demare soti 7 pou rive 13 desanm k ap vini la, gen pou objektif reyini tout aktè k ap evolye nan domèn foto, dokimantè, sinema ak odyovizyèl yo nan yon espas pou pataje epi konpile pwojè yo. Nan paj entènasyonal jounal la, Òganizasyon Nasyonzini denonse represyon k ap fèt sou manifestan nan peyi Belarus, kote gen yon soulèvman popilè depi mwa out pase a kont reyeleksyon prezidan Alexandre Loukachenko. An repons, anbasadè Belarus la nan Nasyonzini kalifye denonsyasyon sa kòm enjerans nan zafè peyi l, kote selon li menm tout bagay ap mache nòmalman. Se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl jounal nou. Mèsi pou pasyans ak fidelite ou te akòde ak jounal la. Rete branche pou rès pwogramasyon televizyon an. Bonswa tout moun, bon wikenn.